Mèt la, se Babekyou avèk bandi nan baz Pilat yo te pran pou mete nan cha lapolis pou al masakre moun Vilaj de Dye, nou pa dakò. Nou di wi, fòk yo deloje bandi yo nan Vilaj de Dye. Bandi yo ki nan Site Solèy, sa ki nan Gran Ravin, sa ki nan baz Pilat. Vòlè, vòlè, vòlè! Sa ki nan baz Pilat, sa ki nan Babekyou, fò yo arete tout. Men w pa ka pran bandi e pou mete nan machin lapolis pou al masakre yon popilasyon. E jan nou kapab konstate, bandi yo pi byen ekipe pase lapolis e zam bandi yo pa janm bèbè. Se sa a wi, n ap denonse yo ki fè yo pa vle wè nou. Men rnddh se yon òganizasyon ki gen rasin li nan sosyete a. Peyi a renmen travay enstitisyon ap fè. Nou pa pitimi san gadò. E donk, popilasyon ap veye. Yo pa pote sipò ban mwen, yo pote sipò bay rnddh, paske yo konnen rnddh anba menas avèk pèsekisyon. E bon, kòm travay n ap fè a se pou popilasyon an, yo wè ke se pou yo n ap travay. E m panse ke pèp ayisyen an bay tout san ni pou libète dekspresyon, libète dasosyasyon. E jounen jodi a, nou pa ka kite okenn apranti diktatè retire aki sa a nan men pèp ayisyen an. Kisa sa vle di pou ou menm, pèsekisyon sa a? Bon, travay nou. E ou konnen, e ou gon pouvwa ki nan konivans avèk bandi, e bandi yo ki enplike nan yon seri de masak anndan peyi a, yo jwenn pwoteksyon pouvwa, e menm pouvwa sa a vle itilize bandi pou y al deloje bandi, e nou di ke si gen yon dezameman k ap fèt anndan peyi a, fòk li pase dabò pa de mezi otorite yo dwe pran pou yo frennen zam ilegal, bloke zam ilegal avèk minisyon k ap antre anndan peyi a. Ayiti pa fè zam avèk minisyon. E zam yo rantre nan pò yo, ayewopò yo avèk fwontyè yo. E jan nou kapab konstate, bandi yo pi byen ekipe pase lapolis e zam bandi yo pa janm bèbè. Se sa a wi, n ap denonse yo ki fè yo pa vle wè nou. Men rnddh se yon òganizasyon ki gen rasin li nan sosyete a. Peyi a renmen travay enstitisyon ap fè. Nou pa pitimi san gadò. E donk, popilasyon ap veye. E se sa k fè moun yo la. Solidarite se pa yon bagay ke w kòmande. Donk, moun yo la, se paske yo renmen travay rnddh. Èske si ou te kite operasyon an fèt e aprè ou te denonse l, li pa t ap ankò mye? Ki operasyon? Operasyon Vilaj de Dye a. O, ou, a, pou rnddh te dakò ke lapolis pran Babekyou avèk gang e baz Pilat pou al masakre popilasyon e Vilaj de Dye a, nou pa t ap janm dakò avèk sa. Nan Vilaj de Dye, nou rekonèt ke gen de moun ki ap fè sa k pa sa, ki enplike nan kidnaping. Men pou deloje bandi sa yo, fòk e bon jan sèvis ransèyman, kote ke lapolis la fè filati, li idantifye bandi sa yo, epi yo arete yo. Men w pa kapab ap pran bandi pou al deloje bandi. E se Babekyou. Paske anons otorite yo fè, lè yo di yo pral atake Vilaj de Dye. Men 2 semèn avan sa, Babekyou di li bezwen 19 polisye pou l al clean, pou l al netwaye Vilaj de Dye. E l te di l deja gen 9 polisye avèk li. Donk bandi pa kab deloje bandi. Non men èske nou ka pran sa tou kòm yon verite absoli pou ke operasyon an pa mennen? Ki operasyon ap pale a? Operasyon lapolis fas a bandi yo. Lapolis pa gen lapolis pa gen volonte pou mennen operasyon e fas a bandi. Yo pa ba yo yo paske enstitisyon polis la li vin trè fèb e se pa otorite politik ki pou anonse e operasyon. Tout operasyon polisyè se de bagay ki byen planifye e yo pa anonse sa piblikman. Ou pa ka fè sa. Pa t gen operasyon vre ki ta pral fèt Vilaj de Dye. Petèt yo te planifye yon masak, men se pa yon operasyon. M pa janm konn wè y anonse operasyon polisyè. Sa pa fèt. Alò se fòm nan ki pa bon. Se fòm nan ki pa bon. Sa w rele fòm nan pou ou? Pa rapò avèk anons ki fèt pral gen masak la. Se pa yon kesyon fòm sèlman. Mèt la, se Babekyou avèk bandi nan baz Pilat yo te pran pou mete nan cha lapolis pou al masakre moun Vilaj de Dye, nou pa dakò. Nou di wi, fòk yo deloje bandi yo nan Vilaj de Dye. Bandi yo ki nan Site Solèy, sa ki nan Gran Ravin, sa ki nan Baz Pilat. Aba Jovenel kidnapin! Vòlè, vòlè, vòlè! Pierre Esperance! Sa ki nan Baz Pilat, sa ki nan Babekyou, fò yo arete tout. Men w pa ka pran bandi e pou w mete nan machin lapolis pou al masakre yon popilasyon. Bien, on pourrait dire par quoi s'explique notre présence par devant le Réseau national de défense des droits humains, ou bien dans le cadre de ce sit-in. Il faut vous dire que notre présence s'inscrit dans le cadre d'une solidarité. Et c'est-à-dire, c'est un soutien, c'est un support que nous apportons à cette structure qui est victime de la persécution politique. Pa bliye ke RNDDH se yon estrikti ki rann anpil sèvis a sosyete a. Se gras o diferan rapò pwodui pa RNDDH ke popilasyon an jounen jodi a arive konnen pil ak pakèt moun ki te enplike dans la dilapidation du fonds Petro-Caribe. Se gras a diferan rapò pwodui pa RNDDH ke popilasyon an arive konnen pil ak pakèt moun ki te enplike dans la dilapidation du fonds Dermalog. Se gras aux différents rapports produits par le Réseau national de défense des droits humains que nous sommes parvenus à savoir les gens qui se sont impliqués dans le massacre de la Saline. Se gras aux différents rapports produits par le Réseau national de défense des droits humains ke nou arive konnen pil ak pakèt moun ki enplike lan masak, lan kòripsyon, lan dilapidasyon, lan jenosid, lan asasina lan diferan kwen peyi a. Donk nou ka konprann poukisa jounen jodi a ekip o pouvwa la e ap degaje l kou mèt Janjak pou l wè kouman yo te ka etenn RNDDH. Donk sa nou vle di pa la, nou vle di pa la ke sa k ap pase jounen jodi a la a RNDDH la se yon pèsekisyon politik. Men nou konprann li tou kòm yon zak de lachte. Poukisa? Se sou Pierre Esperance yo vle rive. Men dabò, yo te pase pa administratris estrikti la, Madam Jean Pierre. Men nou te prevwa, nou te konnen dirèkteman se sou Pierre Esperance ke yo te vle rive. Gon bagay pou konprann, se ke mesye phtk yo, yo vle gade pouvwa la. Men pou yo gade pouvwa la, fòk yo gen posibilite pou yo ka reyalize des élections frauduleuses. E pou yo ka reyalize des élections frauduleuses, fòk pa genyen des structures k ap fè denonsyasyon. E youn nan estrikti k ap fè denonsyasyon, oubyen ki s'engage activement à faire des dénonciations, c'est le Réseau national de défense des droits humains. Donk yo estime ke pou yo pa gen yon boulva devan yo, fòk yo etenn RNDDH. Donk, m ap fini pou m di w ke prezans nou la devan RNDDH, li sikonskri pratikman lan kad yon solidarite. Mèsi. En tant qu'avocat, nous sommes là, comme l'a dit Maître Maisonneuve, c'est un signe de soutien aux responsables de la RNDDH. Alors, sa ki enpòtan, se ke nou denonse cette atteinte à la liberté individuelle dont est l'objet l'administratrice de la RNDDH. Alò, m ap salye zanmi m qui est le chef du cabinet du directeur de l'ULCC. Mon ami, mon frère, j'ai beaucoup de respect pour vous. Mais de grâce, vous êtes en train de mal conseiller le directeur parce que l'ULCC ne peut émettre un avis de recherche. L'ULCC est une instance statuant sur les crimes financiers. Après son rapport, il devra déférer le dossier au parquet. Et qui plus est, le parquet ne peut pas émettre un mandat d'amener. Sauf en flagrant délit. Sauf en flagrant délit. Voilà pourquoi nous assimilons cet avis de recherche à une atteinte à la liberté individuelle. Seul un juge d'instruction peut émettre un mandat d'amener, un avis de recherche, lorsqu'il constate que les indices sont probants, les preuves sont probantes, les charges sont constantes, et de là étant, li ka émèt yon avis de recherche. Alò, n ap mande direktè ULCC a, ainsi que son conseiller, qu'il se ressaisisse et que l'État, l'autorité centrale, le pouvoir exécutif, s'arrangent pour assurer la sécurité de tout citoyen, paske nan eta demokratik, nou p ap aksepte ke jan de konpòtman sa yo, jan d'ajisman sa yo fèt. Mèsi. Nou devan rnddh, se yon rezon trè senp. Rezon ou wè popilasyon an fè solidarite avèk rnddh lan, paske Réseau National de Défense des Droits Humains, li pa, ou pa menm bezwen eksplike l, ou gentan wè se yon gwoup moun ki pran desten yo, ki pran kouraj yo a de men, ki ap defann dwa moun nan peyi a. Nan tout peyi nan mond lan gen des organismes de défense des droits humains. Men, apre tout masak ki te fin fèt nan Lasalin, nan Tokyo, nan Kafou Fèy, kote Réseau National de Défense des Droits Humains te denonse masak sa a, masak sa yo phtk Jovenel Moïse fè nan peyi a, depi lò, yo sèvi rnddh, Pierre Espérance, yon pèsekisyon politik. Jodi a, nou menm, nou kanpe devan lokal rnddh nan riyèl Rivyè nimewo 9, se pou nou di, 1, nou p ap tounen nan peryòd divalyeris la ankò. Peryòd divalyeris lan se kote moun te konn ap mete moun sou plas piblik pou tiye yo. Se kote yo te konn ap fè tout entèlektyèl nou yo, tout moun ki te kapab yo kite peyi a. Se sa k fè nou wè de 1957 a 63, François Duvalier te di yo fè atak sou pitit li an 63, li te fè yon kanaj, li te tiye yon pakèt moun nan Pòtoprens. E menm pouvwa phtk sa prè pou l tiye moun toujou, aprè tout masak sa yo yo fin fè sou popilasyon an. Jodi a nou la, nou di Pierre Espérance, rnddh, kontinye fè travay ou. Se Pierre Espérance jodi a, si moun Lasalin yo ka, yo t ap konnen yo te fè yon masak sou moun Lasalin yo nan mond lan, Etazini, e an Frans, e Kanada eksetera. Se sa k fè pouvwa phtk a ap menase Pierre Espérance. Nou di popilasyon an pote kole. Moun ki pa ka vini yo, ou mèt ekri sou rezo sosyo, bay yon tèks avèk rnddh. Moun ki lakay yo, fè senpati, pote senpati nou, solidarite nou avèk rnddh. Nou prezan, n ap di rnddh, Pierre Espérance, li pa pou kont li, pèp la bò kote l, e batay la ap kontinye, paske si te gon eta de dwa nan peyi a, se pa pèsekisyon politik yo t ap fè, se pwosè Petro Caribe a ki t ap fèt, se pwosè dola 50 la ki t ap fèt, se pwosè CIRH, lajan CIRH la ki t ap fèt, se gaz ki desann sou mache entènasyonal la, se li k ap desann. Jodi a, nou di popilasyon ayisyèn nan, leve kanpe, rete rèd, paske batay la ap kontinye jiskaske Jovenel Moïse kite pouvwa a. E n ap fè anons pou popilasyon an, 18 me, tout moun, Kafou Rezistans lan, Chodmas, Petyonvil, se 3 pwen de repè manifestasyon 18 me a. Mèsi.